Men 10 erè moun ki pa konn mòfoloji yo toujou fè. Gen moun ki kout, y ap mete rad ki fè yo parèt pi kout. Nimewo 2, pye yo 9, y ap mete soulye nimewo 8. Soulye yo toujou twò piti pou yo, yo toujou pa ka mache ladan l. Nimewo 3, yo toujou ap mete rad ki twò piti pou yo oswa ki pa ale avèk kò yo. Pa egzanp, moun nan gen yon gwo tete, epi li mete yon ti mayo kòd soutyen sou li, epi tout tete l deyò. Nimewo 3, moun nan genyen vant li gwo epi li pran yon wòb stretch li mete sou li, tout vant li deyò, oswa li pran yon ti rad tout kò l ap kale. Sa se moun ki pa konn mòfoloji yo. Yo toujou ap mete rad ki pa adapte avèk kò yo. Pa bliye, tout rad pa fèt pou tout kò. Lè ou konnen mòfoloji w, ou vin pi elegant san fòse. Pa swiv mòd sèlman, swiv rad atis ap mete, men pito swiv rad ki mache avèk ou. Se pa paske yon rad bèl sou yon moun epi pou tou panse otomatikman l ap bèl sou ou tou. Pafwa w konn wè rad yo sou modèl la, pou rad la ta fè w byen fòk ou ta tou achte modèl la tou. Fò w gade kò w pou w wè èske jan l ye sou modèl la, èske se konsa l ap ye sou ou. Se pa rad la, se kò w, se pa fòt rad la, se ou menm ki pa konnen mòfoloji w. Nimewo 10, pou nou fini, lè ou konnen kò ou, sa egal a konnen valè prezans ou. Elegans kòmanse aprann abiye selon kò ou. Si nou renmen ti videyo sa yo, pa bliye banm yon like, yon abòne, e si w wè w pa wè vizaj sa ankò, se ke ou pa abòne. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Ciao!